E pa pale kreyòl. Wi, poukisa? Paske mwen stil ou pa stil ayisyèn. Stil mwen te gentan pa stil ayisyèn, men m pale kreyòl. Bon, avan m al pi lwen, m ap prezante m. Non pa m se Walter Pays. Mwen non pa m se Siarine. Waw! Si m pa manti, lòt jou m ap fè rechèch sou zanj ki egziste, te gon zanj ki rele Siara. Petèt, sanble se ou menm? Ou pa m kwè nan sa w di a la? Kòman ou pa kwè nan? Non, m pa kwè w, paske ou fèk vin avè m, jis ou gentan konnen te gon zanj ou t ap fè rèv ki gen menm ki menm non avè m. Bon, m di w, sa vle di ou joure m, ou pran m pou moun k ap bay manti? Non, jis m pa joure w, men m di, jis m di w sa, paske m pa kwè w. Cheri, m pa yon mantè. Ou te gen dwa pa t yon mantè, men m pa kwè w. Petèt sa ka rive ou pa kwè m, men an reyalite, pou mwen menm gen yon zanj ki rele Siara epi se ou menm li ye. Ah bon? E ou abite lwen toujou? Non, m pa abite lwen. Waw, m ta renmen yon jou, depi jodi a menm m ta vle pou w ta abite nan kè m. Ebyen, antoulèka, pa gen pwoblèm. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w, èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Ah, pa pale plis. Bon, li p ap twò difisil. Ban mwen ti kòd la. M ap rele w epi n ap pale. Pote w byen? Dakò. M pa ta swete pou w menm yon zòtèy ou frape nan kou la. Non, sa pa fèt. Ok. Menm lè yo te ka sa m di pou manje m ap manje. Bonswa. Oh, bebe. Kòman w ye? Ou konnen, bebe. Konsa w vin la byen move, ou pa menm salye m, ou pa menm reponn m, ou di bonswa. Men se pa cheri pou mwen. Oh. Depi maten an m ansanm avè w kanmenm. Sa pa enterese m. Oh, kòman sa pa enterese w? Kòb la m vin chèche, depi lè w di w ap ban m yon kòb w ap fè m fè tenten, m bezwen chanje pwòpte nan tèt mwen an. Bon, yè cheri m ba w 3000 pèso, kisa w fè ak kòb sa menm, di m non? Kòman kisa m fè ak kòb la? Men cheri, si yè m ba w 3000 pèso, pou jodi ankò ou ta ban m kòb la, bon. Ou pa konnen fò m fre, fò m mete grèf, fò m mete, oh! Men cheri, fò m chita, m pale avè w. Fò m chita, m. Chita, bebe. Cheri, kòb la pou m ba ou. Waw. Sa. Kòm ou ban mwen, pwochèn fwa m p ap fè lanmou ankò non, paske sa pa ka fè anyen. Nou gason pa ka fè anyen. Men cheri, sa m genyen an pa gen pwoblèm, dakò. Antoulèka m p ap pran lanmou ankò non. Men cheri, pa fè ti bo mwen, ale. Han? Yo! Ti, bon m di w bagay, bon m di w bagay, yo, bon m di w bagay, wè. Misye pa janm pa genyen la. Sa m pral di w la enpòtan menn. Black fanm. A gade, ou t wè l. Wè lòtrejou, si m te ret nan pale anpil avè w, grimas, fè repete yon pakèt bagay, ke, jan granmoun yo konn di la, ke se djo, m pa t ap janm rankontre avèk fanm sa m pral eksplike w la baz. Gad fè la wap choupe pi banm blag fanm. Wè fanm sa baz. Fanm sa gon mouda mesye. Menm si lapli ap tonbe ou pa wè tèt ou anba mouda fanm sa. Ou pa gen dwa mouye ditou menm. E kilè ou kwaze avè fanm sa menm? Lòtrejou menn lè m fin pale avè w la menn. E fò tap kouri konsa menn. Yo, gade banm di w, ebyen se chans ki tap fè m kouri al jwenn manzè menn. Wa tchoupe menn. Patnè m ou ye menn. Chak jou map baw konsèy. Bay fanm sa menn. Yo, mennaj ou pa lwen vini. Mennaj ou baz. Yo, ah, banm di w, ki mennaj pa lwen vini sa? Mennaj ou ap vini frè. Kite bagay plizyè fanm sa wa tchoupe patnè m ou ye. Yo, m pap janm ka kite l baz. M pap janm ka kite l menn. E kòman manzè ye menn? Manzè bèl moun bagay menn. Wouch pito. An palan de bèl menn yo. Manzè, yon ti jou m pral rale menn. Wi baz, manzè gwo menn. Ou wè fanm sa menn, se yon fanm lè w ap peze l, w ap jwenn vyann menn. Tèlman fanm nan. Yo. To, gen afè menn, gen afè menn. Konnen sa vrèman fèm mal pou ou chak fwa m kwaze w se blag fanm wap banm kozè fanm, fanm gwo bouda, fanm ki gen bèl yow banm diw menn vi sa ou pa menn anyen menn poukisa ou pa banm yon blag kijan ke wap jere viw kisa k ka edew nan lavi a menn bagay si w ta anvi posede yon machin yon moto bay poukisa bay sa yo. Yow Mito banm diw yon bagay menn dayè. M pa bicha, m pa dezirab, m pa ti bato, m pa, kòman m te ka di, m pa, m se wa joupi baz. Mwen m se vi fanm mwen m ap jere. Wa fanm. Yeah, wa fanm. Afè w ap di konsa wi, pou m ba w blag sou vi m, m ta eksplike w sou vi m. Se pa sou vi m ap eksplike w. Wa Joupi, bagay sa, mwen. M se fanm mwen menm. On lè m konnen, reflechi a sa m di a, e on lè m konnen w ap pran sa yo ke m di w la. N ale tande men, 100 peche m a jwenn youn devan pou m ogmante sou sa m genyen. Wa, sa n ale pito tande frè m. Kiara. Bon, sa k ap fèt, manman? Kòman w ye, cheri? M la, wi. Ou anfòm? Wi, wi. Mezanmi, pitit, sa k genyen manman an? M la poze. Sa regle, men. M la poze. Ou konnen, pitit, menm lè sa, ti gason m bezwen m p ap kale tèt li a. W ap di sa vre, pitit. Lè m fin pale avè w la, pitit, nèke vire m fon ti moute, jwenn a yon ti jenòm. Kisa, pitit? Jan w tande l la, pitit. Heheheh! Pa chèche youn pou mwen, wi. Mwen menm, m p ap ka chache pou ou non. W ap oblije naje pou sòti, m te di w ankò. Antoulèka, mwen menm, m gentan ba l nimewo telefòn mwen, ap pale sou telefòn, aprè sa, hey! Li pa gon zanmi. Pou sa k ap tonbe a pou l tonbe. M pa ka di w, m pa di w m fenk rankontre ti nèg la, ou menm pitit. Hey, tèt chaje, men menm yon zanmi tèl, tcheke pou mwen pitit. M ap gade pou mwen, men m pa fin asire non. Ebyen oke. M pral fè yon ti soti la, n ap wè. Ebyen oke. Oke baz. N ap pale, m ap fè yon ti chita la toujou. Dakò cheri. Oke. Pral moutre w kay mwen, dekwa men pou lè w bezwen m pou ka vin jwenn mwen. Tande sa m di w la? Yo, ou resi fè bagay ki bon. Sa w ap fè la? M pa konprann. Mache w antre. Sè ou a Tchoupi. Yon grimas. Kòman nèg dwòl mesye. Non men e pa dwòl non men, m pa vle l soti deyò menm. E non, ou poko janm di m kisa l ye pou ou non. Sèm men, sèm li ye men. Li fèm fache la papa. Wa Tchoupi janm avèw de bon zanmi ou gen sè ou pa janm dim si ou gen sè. Kòman? Men sa fèm fache plis men. Kòman? Biyografi m ou te bezwen? Men mwen avèw de zanmi ou gen sè men. Ah monchè men non ah sa rele fòkè wi papa. Yo wè sè, wè sè sa m gen an baz. Map di sa byen. M pa vle l pran lari. Wè l soti, wè l soti vin pran lari la. Se paske m avèw ki fè m pa ba l kèk kout pye. M pa vle l pran lari e m pa vle yon nèg di l je wouj. Pa palan de sa papa men ou bèl ti sè wi papa. Yo, m konnen l bèl deja papa, wa bezwen nan bèl li menn. Yo, wa djou bibit. E pou rezon sa k pat fè w vin moutre m kay kote w rete a. E pou ti sè sa w gen an. Men nan pa, yo. Bèl ti bagay men. Kèt men. Sa misye gen nan bèl ti bagay mwen? A monchè wa djou, nou pa ka gen pwoblèm pou sa ok men. Yo men, ti sak cho men. M pap di w anyen ankò. Ale frè, pito m ale. Ou mèt ale. Depi se nan sèm ou ka wè ou mèt ale. Ou mèt ale papa. Yo, am, wa toubi. A monchè menm. Yo, pa manyen m. Ay non menm, pa gen pwoblèm menm, nan pran menm. A monchè menm. Konn sa k pase? Ou wè m te vini pou m te moutre w kay mwen, ou pa bezwen konn kay mwen ankò menm. Bon m gentan konn kay la monchè. Sa w di la? Ou gentan konnen? A monchè, pale monchè menm. Bravo, ou gentan konnen. E mwen fò ki vini. Ban m di w, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou se zanmi m se vre. Lè jou pou m ta vin la, m wè w, m wè w devan kay la, sanzava ke se pa mwen menm ki vin avè w, monchè, w ap wè. Mwen avè w, de zòm pèdi yo vin pa konnen, de gwo wòch, tande papa. Ou mèt ale menm, ou mèt ale. A monchè. Yo, ou mèt ale. Ou konn se zanmi m ou ye menm. E pa devan sè m nan m zanmi w non papa. Toutan. Toutan? Ou konn sa m ap fè? Yon bagay tou senp li ye. M ap chanje kle a san Fedjuna pa konnen pou m wè ki bò l ap vin kle pou l sòti nan lari a. Si pa manti w ap toujou ap fè rechèch sou zanj ki egziste, e pou zanj ki gen syèl la, petèt zanj fou ki pa kwè nan syèl la, kòman w pa konnen? Waw gad jan kèm kontan eeyy jezi m diw mèsi pou tout sam jwenn nan lavi paske m te si tèlman santi m gen pwoblèm anfen. Tcheke madero Gad kòman kè madanm mwen kontan cheri sak gen la Oh sak pase Sak pase menm Sa w gen? Poukisa? E pa madanm ou ye? Madanm ou m ye. A menm lè m ta gen yon bag nan dwèt mwen, m pa wè, m pa wè non w make sou li. E cheri nou gen pwojè bag la, eh? E pa mwen menm w ap bay li cheri a. A cheri nou pa ka fache mwen. Pa manyen, pa manyen, pa lòt non. Men sa k pase, sa k pase, sa w gen, sa w gen? Avanse dèyè. Ou kite m? Si w bezwen m kite w? Eh. Anben l poko twò ta non. Poukisa? Oh oh. Twò ta kisa? E bon e madan marye m ye. Al manje mizik ou a, ale, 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 al manje mizik ou a. Wa, mesye, m te di sa deja, e mizik la k pral ba nou kòb demen, m toujou di sa. E vre? Anben kounya la m ap rete pou van plen kòt mwen. Cheri, depi nan wout m wè m ap vini, m wè kè w kontan. M panse ke pou mwen kè w kontan. Ou wè mari w ap vini. Oh, mari m ap vini. Anben e wè w te wè m nan, m al ale m papa. Konn tande m renmen vi m ap mennen an. M renmen vi m ap mennen anpil, anpil. Bon, te jou m rele manzè, manzè pa vini, li panse l ban m poto. Ah. Nan, si se te li menm sèlman m te gen la, m t ap nan erè. Rapid vit li pa vini, m gentan kòl on lòt, epi sa w tande a la menm, tout bagay tonbe menm. Ah. Se pa mwen menm vi on sèl fanm non monchè. Fò m toujou gen 2, 3, 4, 5 prale. Cheri? Kòman w ye bebe? M anfòm, wi, e ou menm? Oh! Ou sa w ban m sipriz? Wi, m apèn sot lakay ou a fi vin an di m konsa ou apèn deplase la. E pa manti vre non bbe, apèn m kite lakay mwen m vin la wi. Sa w vin chita fè la? M pa di w pou w vin chita nan katye sa la, katye sa la gen twòp fanm. Cheri ban m di w, wè m vin chita la fanm ap pase sa pa may mwen m pa ka, m pa nan jan de bagay sa yo, ou konnen mwen ou menm sèlman m renmen. Ou si? Ah cheri, ki wè mwen menm, epi tou son bagay m pa ka konprann, lè yon nèg gen 2, 3, 4 fanm, m pa wè poukisa, sa pa jènjan. Kwè e pa manti w ap ban m? Cheri, m kwè bebe, e pa manti m ap ba w. Tande, ou menm sèlman m gen, ou menm sèlman m bezwen, ou menm sèlman m vle nan vi m. Ou konnen pa gen manti k pale prale. Cheri, ann kite bagay sa, di m non, kòman Ayiti te ye menm? M anfòm, m te anfòm. E ou menm, pandan m pa t la, kòman w te ye? Di m kòman w te pase. Bon, m pa manje prèske, m pa bwè, bagay sa yo, m ap panse avè w. Byen kontan w t ap panse avèk mwen. Sèlman m pale w, ou di m ou pa t nan pyès fanm. Cheri, non, m pa nan pyès fanm. Maten, midi, swa, m ap panse avè w. E m vrèman kontan pa lefèt ke w tounen. Men, poukisa w pa chita lakay ou? M pase lakay ou, m panse m t ap jwenn ou lakay ou. Cheri, vin ale, vin ale, vin ale, vin ale. M pa di w jalou twòp. Ou konnen fò m fè jalou. Fè ti kanpe pou n ka fè ti pale. Paske ou konnen fò m gen de seri de bagay pou m eksplike w nan Sendomeng. Paske Sendomeng se yon tè glise. M pa di w pa gen mennaj non, men w ap gen mennaj on lè. E konsa tou, si w gen yon ti gason k ap koze avè w, ou pa nan di ke zanmi deyò, zanmi m se mwen k zanmi w. Paske se mwen ki sot chèche w Ayiti, e mwen k konn tout doulè m pase anvan m voye chèche w Ayiti a. Ou tande sa m di w? Wi. Paske jèn gason Sendomeng ou konn kòman yo ye? Ou wè lè yo fenk jwenn ou an, yo toutan ou menm. Men kou yo gentan konn sa w pote a, sa Bondye ba ou a, depi yo gentan fin konnen l, dja, yo pa nan ou menm ankò. Se yon lòt fi y ap wè. On sèl bagay pitit fi m, sa m te ka di w, konsèy m te ka ba ou, pran tèt ou ak jenn gason nan Sendomeng, paske m gentan konnen e pa mwen menm k ap mari w. M konnen fò w gen moun pa w. Men, pran tèt ou, e sèl ti konsèy sa m te ka ba ou, paske se pitit mwen ye, m pa ta vle w tonbe nan yon bagay ki pa bon. An palan de sa, ou pa di m non si w gen ti gason k ap koze avè w.